Veye pou wè, o non de Jezi m ap fout jwenn telefòn sa. O mwen m te gen iPhone la e pèdi tou, kounye a w ap di sa. iPhone, vòlè w te vòlè. Vòlè te vòlè. Figi w, ou ka achte iPhone? Nou ka fout achte iPhone? Nou konn pri iPhone? Pa sa avè m, nou fout konn pri iPhone jan m wè nou ye la. Moun yo kay la nou pa ka gen se kado pou yo fè nou kado, vòlè pou nou vòlè. Madam sou konn bout, deplase la tande. Epi madam pale byen. Yo, yo, madam pale byen. Ou wè la, ou wè la. Ou fin fè mal la, ou vini ou fè mal, ou fè Aksyonè, mwen menm ki te mennen w la, mwen menm ki te mennen w la aksyonè. Visye vòlè. Nou gen rezon nou vòlè a. Kite vin ak wòch yo, kite vin ak wòch yo. Ou mèt bay sa vag. Sonje, kite vin ak wòch yo. Dè wè, se vòlè nou ye, m pral fout dèmare m pou nou ma montre nou kisa m. Wal dèmare w la pou nou kraze l ankò, sak pou nou si pa fin vòlè bagay yo la. Si m pa bay presye sa la, li pa ale tou non. Yo, manzè, manzè menm menn. Yo, sak pase la menm menn? Menm pa konn sak fèt la non menn. Men yo kase menn. Shit man. Yo, e sa l fè la? Ou tande l al dè mari, m tande. Si e vini n ap tann mari an vini, n ap tann. Pa konnen si la. Ah monchè, ou konplo yo fè a mari la, yo kase biznis la. M ap tann mari a vini menm pou m met. M pap ka ret bloke la non. Monchè mwen menm m pa gen anyen sou mwen la. M pap ka ret bloke la. Kòman sa k pase? Yo fò n lage, fò n lage. Yo e biznis lan menn, e kòman sa n ap fè? Bon nou pèdi tout bagay, sa nou pral ka fè ankò menm? Yo antouka monchè, yo mari m pap ka rete non. Ebyen w ale menn, m pa. Yo fò n ta ale avèk sa. Monchè ann ale vit, ann ale vit, ann ale. Si yo te kite. Shit, yo te kite. Yo sa n ap fè menn? Oh, Sacha, sa w gen? Apa telefòn mwen an met anba yo vòlè l. Anba ki kote? Anba kot ti mesye yo ki gen bifèt lan. Ki kaka w ap di m la a? Kounya sa fèt la wi. Kisa? Èske w kapab fè yon ti dekri mesye sa yo pou mwen silvouplè? Gen youn nan yo ki wo, l gen gwo cheve, epi gen youn nan yon ti sexy kout. Piga se kote m sot byen ranje telefòn mwen kounya la non. Ebyen si se konsa m pèdi telefòn mwen an papa. Sa n ap fè menn? Ebyen monchè n ap prale. Ou kapab mennen nou. Telefòn nan pou mwen menm non. Bonswa madam. E se nan biznis lan wi mwen ta prale, m ta pral chache yon telefòn. Oh! E ou menm ki te met telefòn chaje maten an? Wi. Ah bon, ah bon. Biznis lan gen moun nan moman la, e sa e prese m ap fè la, m wè lè a gentan chavire sou mwen, yon ti bòlèt m pral kouri al jwe devan la. M pa konnen, kèt. Ebyen, rete tann ou oubyen? M pa konnen, si w ap tann mwen, ou ka tann mwen. Anbyen ok, m ap rete tann ou. La, m ap gentan al jwe ti bòlèt la anba la. Kòm ou di ou p ap rete ban m tann ou. Ou mèt tann mwen la, m ap vini tande cheri. Ebyen ok, dakò. M ap vini. Oh! Se koulye a Max, koulye a la m sot bay nèg yo ap ranje telefòn se la menm wi. Kot mesye yo, kot mesye yo? Sa m konnen pa jwe yo tap jwe avèm la may rele w. Max, ou konn sak pi banm pwoblèm lan? M bay nèg yo lajan, m ba yo telefòn, m pèdi ni lajan ni telefòn wi. M poko ka kwè, genlè Yo te chache telefòn nan mwen kòb, e sak fèm mal la? What? Banm gade. Banm gade mesye. E sak fèm mal la? Max, m pa baw manti, nèg yo vin avèk biznis la pou yo ka vin vòlè afè moun mesye. Gade yon radòt mesye, pa nou bay sa non mesye. Yo vòlè telefòn nan, nou fèm jwenn telefòn nan mwen menm. Max, kisa nap fè? M pa konn sa n ap fè? Sacha, ou pèdi telefòn ou? La wi? M pa konnen. Mesye, Max, ou sa. Di konsa. Max, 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 ou konn sa k fè m mal la, Max? Ou konn sa k fè m mal la, Max? Nèg yo ap ban m dyalòg, zanmi. Nèg yo, m di mesye, m kontan biznis sa nèg yo met nan zòn. Nèg yo di, a monchè, depi se lè w ranje telefòn ou, pa gen pwoblèm. Nèg sa yo vòlè yo ye, vòlè yo ye. Non, fò nou konn sa n ap fè, wi. Fò nou konn sa n ap fè. Sa nou ay fè? Mesye, m pa ban nou manti, mesye. M gade, yo pa gen anyen andedan, pa kite anyen andedan, non, mesye. N a degaje nou. Mesye, fòk nou konn tout sa nou fè pou nou kapab kenbe jwenn nèg sa yo. Mesye, si son koukouwouj n ap fè pou nou jwenn nèg yo, pou nou fè koukouwouj pou nou jwenn nèg sa yo. Sa n ap fè, ann ale. N ap prale? Ann ale. Mesye, a. Wi, alo? Yo, patizan, sa k ap fèt, man? Yo, se patnè k te ba w kenbe valiz lan pou li an, man. Yeah, yeah. Oh, m pa lakay la non. Ou pa lakay ou la? Yeah, ebyen pa gen cho frè m, pa gen. Yeah, byen rèd. One love frè m. E kòman w ye madanm? M byen ou menm? M pa wè m la, e kisa ou genyen konsa? On vakabon k sot kwaze m dèyè a la wi menn ki frekan konsa wi. Kareman m ap mache l vin redi m sou wout mwen. Sa w di m la? Oh menm jan m ap bay E kisa ou te gen avè l? Pa di m ap di w. M ap mache l vin redi m oh menm jan m ap bay lòt nèg yo manje a fò m bay manje tou. Oh m byen anfòm. Tèlman li tèlman gate sanm la m santi m ta tounen pou m al met nan bòl mawozo a wi. Kòman sa? Pitit men mwen m gen pwoblèm la pitit. Depi maten m mete yon telefòn nan chaj, m ap mache chèche l m pa ka jwenn li, m tande telefòn pèdi. Bay nèg sa fè m mal anpil. Bay nèg sa fè m mal anpil. Bon Mika m ap pale avè w pa menm bay sa m ap di w la enpòtans menm. Pandansetan yon telefòn se li menm ki tout mwen, se li menm ki fè m viv. Si m pa gen telefòn nan, m pa ka jwenn menm 50 goud pou m viv. Pale m ap tande w. Yo men sa kap fèt menm men. Ah nou poze men, pa m pa wè w men. Ah monchè, e lanmè wap plede banm men, pa m E ou pou m di pa m pa wè men, ou vin lage m nan yon zòn la ou konnen m pa konn zòn nan trè byen. Hein. Chak jou m tcheke w wi men. Ki kote w tcheke m? M gen kay nan bò a w tcheke m nan. Ah monchè, sa wap di konsa men. Kòman sa ap regle pawòl lari avè m men. Ah monchè kòman sa men. Yo, an palan de sa, biznis lan te kraze, telefòn moun yo, yo te vòlè yo nan, e telefòn ki te bay ranje yo. E moun sa yo, si m rankontre yo nan wout men, kòman pou, fò n remèt moun sa yo telefòn yo wi papa, kot telefòn sa yo? Monchè son patnè map tann la menm, se misye misye m te bay ranje telefòn yo pou mwen, e misye kap pote yo pou mwen la. Bòs telefòn nan? Wi menn. Ebyen menn, fò n fon fason menn, fò n fon fason, paske menn si m kwaze a moun yo, m pa ka al gade yo, paske m pa pral dakò moun tire kou sou mwen pou. Yo, an palan de sa tou fò n fè mwayen pou n kite zòn nan tou wi, mwen m pap kite moun fè ladènye sou mwen non papa. Ebyen vòlè nou vòlè yo, si wap di sa menn, se vòlè nou vòlè yo. Non monchè pa di sa monchè, o bon. Ebyen menn fò m kòmanse ap veye menn. Ah monchè, ou pa pran m pou anyen non menn. Yo, m pa ka wè misye la jiska prezan. E pa pou dat misye mete m kanpe la non menn. E bras la menn, an palan de sa, ou ranje, èske tout telefòn ranje? Ou kwè tout bagay? Ah tout bagay ranje wi menn. Tout e misye m ap tann la wi menn. M tande telefòn pèdi, men kounye a, m bezwen telefòn nan pou m rele pou yo voye kèk ti kòb pou mwen, pou m fè pwovizyon pou m met nan kay la, m pa ka jwenn li. E kòman w fè kite erè sa rive w? Yo pa t ba w kat? Yo ban mwen kat, m tande yo kase biznis, yo pran tout telefòn ki te andedan. Kase biznis la, ap remèt ou telefòn ou, ma chère. Bon, yo pa negosye, yo poko di m anyen, m pa konnen kisa y ap fè. Ebyen, dayè, mete fanm nan fanm ou pou yo ba w telefòn ou, dayè ou t ap peye kòb, se pa yon sèvis yo t ap rann ou. Ebyen, oke, madanm, n ap wè. Ebyen, oke. Dakò, cheri. E m te ba misye jere bagay lan mwen menm. Men misye pa t kite anpil non menn. Li te kite yon ti kras monnen menn. M ap fò m jere w ladan l paske w konn. Pa gen danje non menn. Kenbe sa nan men w menn. Ou jere may ou. Ou konn kòman bagay yo ye menn. Yo, depi lè biznis lan kase a menn, nèg pa ka fè bwàs, nèg pa ka manje, nèg. Yo, m pa ba w manti, se yon mizè m ap pase la wi menn. Yo, e ou pa konn nan ki sitiyasyon m ye la non menn. Bon, ou ka wè 50 goud sa ou wè m jere w la a menn. Bon, si w te ka di m men 25 goud ladan ankò menn, se yon satisfaksyon li t ap ye pou mwen wi menn. Paske nèg, ou wè m ba ou l, se li sèl m te gen nan pòch mwen menn. Monchè, w ap pran 25 goud la pita, ou konn bezwen achte yon bagay san sann l ap manje. Yeah, yeah, ou konnen bagay yo deja. Ebyen menn, m wè w ap veye menn. Monchè, misye poko ka vin. Poko. Gon bagay m ta dwe al fè la wi menn. Ou mèt fè yon ti tann mwen, m ap rive sou ou kounya. Kòman menn? M wè w voye je w la w di m ta. Non, non, ou mèt tann mwen a monchè, ou pa fye m menn. Genlè nèg sa w wè k ap vin la. Ki nèg? Non monchè, ou pa gen. Men pa gen danje.